Mwen se Jean Luc Bell, PDG Haiti Booking, youn nan konpayi ki deside mete ansanm pou òganize aktivite Boulva Naval la. Kisa Boulva Naval ye? Boulva Naval se yon aktivite kiltirèl, m ta ka di ke yon gwoup de jèn chwazi met tèt yo ansanm pou pote kole pou kilti kanaval la pa mouri nan Nò. Nòmalman, menm jan tout kote fè aktivite pre-kanavalès, Jakmèl, Pòtoprens, tout lòt kote, nou menm nan Nò, on gwoup de jèn ki konn fè evènman kiltirèl chwazi met tèt yo ansanm pou yo fè evènman Boulva Naval sa a. Nòmalman, ane sa a se premye edisyon Boulva Naval. Se yon aktivite ke nou planifye pou nou kenbe chak ane. Se yon aktivite pre-kanavalèsk. Pou dimanch sa a, sa nou prepare, se pa gran choz, paske nou pou premye dimanch nan, nou te chwazi fè yon pakou kiltirèl epi nou te mete yon cha deyò. Men pou dimanch sa a, nou p ap genyen yon cho kiltirèl, n ap genyen yon cha k ap deyò, k ap sòti de 90 Boulevard a rue 5 a Boulevard. Nòmalman, pou dezyèm dimanch nan, n ap genyen aktivite kanaval popilè sèlman, epi dènye jou aktivite a se samdi 26 k ap genyen yon bèl defile kiltirèl avèk defile cha DJ kanaval pou anbyans popilè a. Kiyès ki sipòte inisyativ Boulva Naval la? Anfèt, se on gwoup konpayi de jèn, m ta ka di, pa egzanp, Haiti Booking, pa egzanp, Bien Nettoyé, avèk anpil lòt ankò, bon, Tag United, m ta ka di se on ekip jèn Okap ki genyen de konpayi ki chwazi kontribye ansanm pou yo reyalize aktivite sa a. Nòmalman, nou genyen anpil moun, anpil jèn tou ki volontè, m ta ka di ki chwazi pote tèt yo vini paske yo renmen sa k ap fèt la, paske yo di ke yo vle yon chanjman, yo vle yon lòt imaj pou vann peyi yo, yo vle lòt imaj pou ki vann Okap. Se sa k fè ou wè ke yo fè dè aktivite tankou yo repentire silenn ki sou boulva yo, nou netwaye, e nan menm fon sa yo ke nou kolekte antre nou pou ede aktivite an reyalize, nou arive menm ede ponpye ranje kamyon yo pou yo reyalize aktivite sa, pou yo netwaye boulva a pou nou, e ankò, san nou pa bliye anpil moun tou, m ta ka di ki sou boulva a, ki gen de biznis sou boulva a, ki pote kontribisyon yo e kolaborasyon yo anvè nou menm tou, ki fè aktivite sa reyisi. Si gon dènye bagay ke m ta ka di o gran piblik la, e avèk de moun tou ki gen lide ki ta vin, ki gen lide pou vin Okap pou patisipe nan Boulva Naval, m t ap di yo, yo pa bezwen enkyete yo, nou pale avèk lapolis, nou gen anpil sekirite e nou pwòpte tout kote e nou mete tout mizanplas pou yo vin pran plezi yo avèk timoun yo, avèk fanmi yo, san kè sote.